Ou wè salad sa, li konplè e ou pap bezwen anpil tan pou prepare l. W ap gen bezwen leti, wi, bagay vè sa w ap gade a, li rele leti. Moun ki gen gwo fal menm jan ansanm avè w yo, yo pa janm pa mete aliman sa nan dayèt yo, oke, sa rele leti. Apre sa, w ap prepare yon ti ekrevis. Si w pa gen ekrevis, ou kapab fè l ansanm avèk vyann poul. Pou ekrevis lan, m te sizonnen l ansanm avèk lay, sèl, pwav epi paprika pou m te ka ba l koulè ou wè l genyen. Apre sa, se pòmdetè sote oubyen pòmdetè bouyi. Mwen menm, m te mete li nan air fryer avèk sèl epi pwav. M te bouyi 2 grenn ze, m mete ladan l. Epi answit, m ap mete yon ti fwomaj rape. Apre sa, lè w fin ajoute fwomaj la, ajoute yon ti sitwon, epi answit, si w gen zaboka, mete yon tranch zaboka. M konnen w aloufa, m pa di w mete yon bò ni tout zaboka. Se yon tranch pou mete. Ou sipoze fè yon salad ki balanse pou l pa afekte gwo fal ou a. Answit, si w gen ti lwil doliv, mete ti lwil doliv nan salad la. Epi apre sa w fini. Ou gen yon salad ki konplè, l ap ranpli w, li gen tout sa kò w gen bezwen. Ou pa t konn kisa pou w te manje aswè a, ebyen men sa m pote pou ou. Si w pa fè sa aswè a pou w manje, m swete fal ou monte anba tou nen w. Pi mal ke jan l ap monte anba tou nen w lan, paske m konnen w pa ka respire avè l sanwont.